Yo atis, filme m silteplè. Pou m ka bay yon mesaj. Pa konsa mwen vire l men. Gen bagay y ap fè radyografi la pou tout bagay. M bon wi men. Wi. On machin fèk pase wi. Tou de pye m yo ap fè m mal. Frape m. Kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò. Èske w te mete l sou videyo deja? Pou live men, se di m ap di tout, m ap di m fè yon aksidan pou moun yo ka konnen. Chita sou bokit la. Di fanmi m fè aksidan men. Ya, ya, ya. Nan 75 m fè aksidan. Di yo sa. Nan 75. Men chita sou bokit la. Chita sou bokit la. Wi, nan espwa avè m. Nan espwa. Ya, jan n ap gade la, e nou gen manm kay ou ki fèk fè yon aksidan la, li pa grav non, but se pandan l t ap desann, li te sou yon moto, epi moto a pèdi fren, moto a travèse la. Bon, se Bondye menm ki bay manm kay ou lavi, paske nan moman an pa t gen kenn machin ki t ap travèse lari a, misye te ka pèdi vi l. But nenpòt moun ki jwenn live sa, e fè mesaj la pase pou fanmi l kapab rive vin jwenn li. Nou nan 75 la, e prèske tou pre lopital Espwa a. Ya, ya, se Youri Man, Youri Man, depi Youri Man, depi Pòtoprens. E manm kay ou frape la. Poukisa nou pa fè dilijans la? Ann al lopital la, non. Ann al lopital la. Ban m kap pran, kiyès k ap vin pran? Se fanmi men polisye misye rele. Ok, l ap vin pran w, ok, l ap vin pran w talè la. Misye pa fò non. Yo, misye pa fò non men depi nan wout la m ap di l li pa fò. Bon, Yo, fax. Pye m genlè kase men. Chofè moto a pye l kase yo al avè l wi. Kote w frape la? Nan pye sa wi. Misye frape nan tou le de pye. Tou de pye m yo ap fè m mal. Bon sa m pa ka kanpe sou li menn.